Mes frères et sœurs dans le Seigneur, que la grâce et la paix de Dieu soient avec vous tous. Mwen salye w ankò pou la glwa de Dieu. Jodi a, se yon privilèj pou nou, pou nou kapab pote yon lòt videyo ki gen anpil enpòtans pou nou. E nou di Bondye mèsi pou opòtinite sa, pou favè, gras li fè nou. Nou kapab pote videyo sa pou ou jodi a. E nou pran le swen pou nou salye e remèsye avèk chak frè nou, chak sè nou, donk, e ki fè yon like, ki pataje e videyo yo, e answit ki kòmante. Sa vle di nou santi ke moun sa li fè yon jès damou, sètadi li ankouraje travay la pou li ale pou pi devan. Alò, nan videyo nou pote jodi a pou ou, se yon kontinite de ansanm, pou nou pa di pati 2, ansanm de sistèm negatif nou jwenn lakay nou konpatriyòt Ayisyen, Ayisyèn. Mentenan, ou pral jwenn ansanm de sistèm negatif sa yo, e nou vin arive konstate se yo menm ki bay jan de gouvèneman sa yo nan dènye ane sa yo. Donk, e Ayiti konnen depi ke li peyi. Jounen jodi a, donk, bagay yo vin pi rèd, bagay yo vin pi lèd, bagay yo vin pi mal. Men mentenan, donk, se yon videyo de konsyantizasyon, sètadi pou chak moun kapab pran yon priz de konsyans, chanje kè w, chanje lavi w, se chanje peyi Dayiti jan ke li menm li ye a. Nou kwè ke sa li posib. Li posib, men avèk levanjil. Se sèl levanjil ki kapab chanje kè yon Ayisyen. Menm jan ke nou te di w, pito ke ou Ayisyen e de koulè, pito w Ayisyen de langaj, men ou pa yon Ayisyen de kè. Bondye beni w, nou salye w ankò. Mentenan, Nou gen 6 sistèm negatif n ap pataje avèk ou jodi a. Premyeman, nou jwenn youn nan sistèm negatif kay konpatriyòt nou ayisyen. Anpil nan nou, nou pa renmen epanye lòt la de yon danje. Pa egzanp, li pran desizyon e pou li al fè yon vwayaj, swa se batiman l ap pran pou l vwayaje, men mentenan ou konnen e pa janm gen yon vwayaj ki reyalize nan sans sa pou li pou li rive, toujou gen nofraj, tout moun toujou mouri. Men etandone ke donk se moun nan pran desizyon l, ou pa chwazi ba l on konsèy epi w konnen fasilman moun nan pral peri. Se aprè nan faz sa a, moun nan ta vin tande batiman an fè nofraj, entèl mouri, e lè sa a ou tande moun nan di, a l te gentan wè sa. Bon w te gentan wè sa, poukisa w pa t di l sa? Mechan, kè di. Kèlkeswa sa moun nan pral fè a ou gentan wè sa ke l pral fè a, li p ap reyisi ladan l, se di w p ap reyisi ladan l non, bay moun nan yon konsèy. Pito w bay moun nan yon konsèy li pa pran l, men olye ou pa di moun nan anyen, ou ap gad ale l, mechan kè di. W ap gad ale l, afen ke pou l kapab pran echèk. Lè sa a, li pa bon konsa. Li pa bon konsa, ou bezwen chanje kè w. Dezyèm sistèm nou jwenn ankò lakay nou Ayisyen, ou pa ka fè e youn konfyans, ou pa ka fè yon lòt konfyans avèk yon 500 goud ou kapab fè l kado. M garanti w, gen Ayisyen e ou ta rive nan peyi w Ayiti, ou fè l kado yon 500 goud, avèk menm 500 goud sa a li pran l l al ka ougan. L al kay dyab avè l pou l lave men w. Pou l lave men w. Ok ou fè l kado 500 goud. Sistèm sa a, nou bezwen chanje l nan lavi nou. Lè w ale ou fè moun nan yon bagay ki mal, ou p ap jwenn ankò. Lè w ale pou w lave men moun nan, e mechant nan kò w, kè di nan kò w, ou p ap jwenn moun ki pou ba ou ankò. Twazyèm sistèm nou jwenn lakay nou, nou bezwen chanje. Gon pwovèb ki di an Ayiti, se rat kay k ap manje pay kay. Se vre. Se vre. Paske, gen yon moun ou kapab wè ki gon pwoblèm. Ou dimwens ki tonbe l mouri nan yon fanmi. Ou ta sezi wè, ou ta sezi tande se yon tonton n ki tann poud pou li. Ou ta sezi tande se yon matant li ki vann li nan dyab. Poutèt kisa? Paske l ap fè pwogrè, paske l gon biznis, paske l pral marye, paske l pral vwayaje l. Piske se pa li menm, kisa l fè? Li detwi l yon fason pou l pa avanse. Gen de fanmi ou fèt, ou di mwen gen de fanmi an Ayiti, ou ka plis fè yon etranje konfyans olye ou fè manb fanmi sa a konfyans. Lè sa a li pa bon. Lè w pa vle e moun bò kote w la li avanse, e ou menm tou, yon lòt p ap vle w avanse. E moun bò kote w lè l avanse, se tankou se ou menm ki avanse, paske lè w bezwen prete l ap jwenn pou l prete w. Katriyèm sistèm nou jwenn lakay nou ki se Ayisyen, nou renmen pwofite yon lòt lòske li nan danje, lòske li an difikilte. Prenons pa egzanp, e mwen konnen yon jèn gason ki vwayaje prete kòb l ap viv la Turquie, prete l prete kòb la pou l ale. Lòske l rive, li jwenn yon lòt konpatriyòt ayisyen parèy li, y ap pase mizè ansanm. E yo gen menm pwojè pou yo ranpli yon pwosesis pou yo antre an Frans. Men pliske l te nan peyi a avan li, enben li fè l konfyans, li travay, li ba l kòb pou l ranpli pwosesis la pou li tou, pou l kapab ale an Frans avè l. Y ap viv, y ap viv, y ap viv. Enben misye fin arive, kisa l fè? Li fin ranpli pwosesis pa l, li regle pwosesis pa l, li pa regle pa lòt byeneme a, ebyen li pati, l ale an Frans. Li kite byeneme a ap soufri la Tiki. Li pa menm konnen lè l ale. Li pran lajan, li kite l an Tiki pou kont li. Sa se mechan li ye, sa se kè di li ye. Yon moun pa ka nan soufrans avè w. Nou la pou menm koz. Ou di w ap ede l, ou pran kòb nan men l, epi w vòlè kòb la w pati, w ale an Frans, ou pa bay kòb la. Nou pa ka konsa. Ou pa sipoze ap pwofite yon lòt lè li an difikilte. Ou ta wè ou rive nan yon sitiyasyon, prenons pa egzanp, ou ta sot yon kote, ou rive, ou pral lakay ou, ou rive nan zòn nan ta. Ou pa ka jwenn machin pou al lakay ou. Ou ta mande swa yon chofè taksi pou l mennen w lakay ou. Gade kantite kòb l ap mande w la. E l ap tèlman mande w yon kantite kòb ki wo, e vag w ap oblije ba li. Lè moun nan wè w nan sitiyasyon difisil la, lè sa kè l. Kè nou tèlman mal. Lè moun nan nan difikilte, moun nan nan sitiyasyon difisil, lè pou l ta ede w la, se lè sa l ap pwofite, se pou l fè kòb sou tèt ou, se lè sa l ap pwofite, se pou l manje sou ou. Nou pa ka konsa. Kè nou pa ka konsa. Donk si nou konsa, an nou chanje kè nou. Chanje kè nou, chanje lavi nou, se chanje Ayiti. N ap gen yon lòt Ayiti. Nou genyen senkyèm sistèm nou jwenn lakay nou ki se Ayisyen, nou pa janm satisfè avèk sa moun ba nou. Wi. M viv avèk Dominiken, m fwote a Dominiken. M jwenn gen plizyè nan yo, menm delè e mande l ta mande w. Menm delè mande wi. Li ta mande w, li ta mande w ou fè l kado 10 peso sèlman. Li remèsye w, li di w gracias. Li remèsye w. Poutèt kisa? Paske l pa genyen. Men Ayisyen an, ou fè l kado 50 goud, 25 goud, li kipe w. Li joure w, li gade w mal. Sa vle di sa w ba li a twò piti, e tankou l te ba w kenbe pou li. Lè w fè sa, ou bouche twou a. Jodi a, moun nan ka rankontre avè w, ou mande l, se 50 goud la li genyen, li ba ou l. Men demen si Dye ve, ou mande l, li ba w 200 goud, li ba w 500 goud. Men si w te gade l mal, ou te joure l, li p ap ba w ankò, l ap make figi w. Li p ap ba ou ankò. Lè sa se twou w bouche. Ou bezwen chanje. Nou bezwen chanje kè nou. Nou bezwen chanje kè nou si nou bezwen gen yon lòt Ayiti. Sizyèm e dènye sistèm, donk, n ap pataje avèk ou, nou renmen dekouraje lòt avanse. Nou renmen dekouraje lòt. Ou wè moun nan, li pral regle yon bagay. E li pral fè yon biznis. Piske se pa ou menm ki pral fè biznis la, piske se pa ou menm ki pral fè biznis la, ou dekouraje l. Ou di l li p ap bon non, li p ap reyisi. Poutèt kisa? Paske ou gentan wè se pa ou ki pral fè biznis la. Ou dekouraje l. Òke ou fin dekouraje l la, biznis la l ta pral fè a, ou pa ka pran kòb la pou fè l. Ou dekouraje moun nan olye ke e ou ta ankouraje l. Men frè e sè, nou konpatriyòt ayisyen, ayisyèn, jounen jodi a n ap travèse yon sitiyasyon e ki trè, ki trè trajik an Repiblik Dominikèn. An Ayiti menm, se pa pale. Sa k vin pèmèt sa? Sa soti sou lakay chak grenn Ayisyen. Sa soti lakay chak grenn Ayisyen. Tout koukou ap bat pou klere je yo. Tout moun ap naje pou soti. Li pa ka konsa. N a gon lòt Ayiti. Se lòske kè nou chanje. N a gon lòt Ayiti. Se lòske nou chanje vye sistèm sa yo nan nou. E nou pral wè n ap gen yon lòt Ayiti. Men frè e sè, ou menm ki anndan legliz, ou gen dizan, senkan, ventan, trantan anndan legliz, ou pa janm konvèti kè, ou pa janm konvèti, ou pa janm repanti. Donk se lè pou repanti, paske Jezi Kris li nan wout ap vini. Li nan wout ap vin chèche legliz k ap prepare, k ap tann li an. M swete ke chaken de nou n ap pran yon priz de konsyans e nou ankouraje avèk chak zanmi, chak frè, chak sè, donk ki gade videyo sa, ba l yon pousad. An nou fè yon jès damou, ann pèmèt li rive pou pi devan, e lè konsa plis moun ava tande l, e nou panse anpil moun a pran konsyans tou, na genyen yon lòt Ayiti. Donk se te zanmi w, se te frè w dans le Seigneur. Mwen renmen w nan Jezi Kris, que le Seigneur vous bénisse abondamment au nom de Jésus.